Tout Ayisyen ki kite peyi Dayiti, ki ale nan nenpòt peyi nan mond lan, yo gen yon gwo prewokipasyon. Gen kèk kesyon ou toujou ap poze tèt ou, kilè m ap tounen Ayiti? Lè m bezwen dokiman m yo, kijan m ap fè jwenn yo? Lè m bezwen antreprann kèk aktivite ki gen rapò avèk peyi m, kòman m ap fè? Genyen dè lwa, genyen dè enstitisyon pa rapò avèk lyen diplomatik plizyè peyi, yo pèmèt ke pwoblèm sa li plizoumwen rezoud. Se sa k fè ke ou genyen yon reprezantan chak peyi nan yon peyi. Malerezman gen peyi ki pa gen reprezantan yo nan kèk peyi. Men, lwa diplomatik lan, li bay aksè pou kapab mete reprezantan. Nou menm Ayisyen ki ap viv swa Etazini, Lafrans, Chili, Brezil, nou gen yon reprezantan ki se anbasad Ayiti. Nan peyi Brezil, nou kapab di ke nou ap soufri la, n ap mouton mòn pa do. Nou pa konn kisa n fè n ap peye, e m kapab di se prèske patou ki gen anbasad Ayiti. Kote lè w fè dokiman w, lè w al depoze paspò w, lè w bezwen nenpòt bagay ki gen rapò avèk anbasad la, ou pa kapab jwenn li. E se yon gwo wont wi medam mesye, pou ke w ap rele nan anbasad, li pa disponib. Malerezman, nou menm Ayisyen, nou kapab di ke nou soufri anpil. M pa pral di ke nou tonbe nan move nasyon, nou pa pral di ke tou nou gen pi move gouvèneman ki egziste. Men, jodi an m vle moutre w kanmenm kèk sèvis ou menm, si ke ou bezwen Anbasad Brezil lan, ou kapab jwenn yo sou sit yo a. Se vre ke anpil nan nou ki konn antre an kontak avèk yo pa, sa pa konn arive posib, swa w rele w pa jwenn moun, swa w ensiste, swa w pran randevou. M pral moutre w kòman si w gon paspò ki ap ba w pwoblèm, ou anvi renouvle li, malgre ke sa ap pran yon ti tan, men fason pou kapab fè demand sa sou sit lan e pou kapab al depoze. Anbasad Ayiti nan peyi Brezil lan, li la li menm pou l kapab okipe l de tout Ayisyen ki nan peyi Brezil. Konsa, si ke ou gon nesesite, si ke ou gon bezwen, si ke ou gon bagay ke ou bezwen, ou dwe refere ou dirèkteman avèk anbasad la, malgre ke sèvis lan nou kapab di li vrèman pa tòp. Konsa, ou menm ki bezwen renouvle yon paspò, m ap moutre w kòman ou kapab pran yon randevou e dekouvri kèk lòt sèvis ke anbasad la bay kote ou menm. Ou ka bezwen deplase, ou ka pa bezwen deplase pou w kapab jwenn sèvis sa yo. Ann pase sou ekran m nan rapidman, m ap moutre w kòman pou w kapab fè sa. Pa bliye ou ap swiv Stephen 509, yon nouvo chanèl pou ba w enfòmasyon, toutotan ou kapab zanmi m ede nou pataje, abone pou kapab fè nou rive 1000 abone, konsa m si e sèten ke ou p ap regrèt. An nou avanse zanmi. Ok, jan ke m sot di l, ou menm ki bezwen renouvle paspò, paspò ekspire, ou bezwen pran yon dat, malgre ke m konnen sèvis sa li vrèman lan, men kanmenm se li menm ki la ki pou fè li. W ap moute sou Google, tape anbasad Ayiti Brezil, w prale sou sit ofisyèl anbasad la. Ok, nou sou sit ofisyèl la la. E n ap wè ke yo prezante nou agendamento pou paspò, e vin dekouvri Ayiti, sèvis konsilè, la nou gen certidão consular, nou gen passaporte, nou gen casamento na embaixada, nou gen autorização para viagens. E m panse ke tout sèvis sa yo ki la se sèvis ki pou Ayisyen. Si w bezwen marye nan anbasad la, si w bezwen yon autorizasyon, e pou kapab vwayaje, ou bezwen otorizasyon pou kapab vwayaje, ou bezwen yon paspò, tout sèvis sa yo disponib nan anbasad la. Nou konn wè gen moun tou ki pral vwayaje, epi y ap di, m bezwen otorizasyon, m ta renmen jwenn yon otorizasyon, yo pa konnen kijan pou yo fè l, kijan pou yo rele, pou yo mande l, ebyen nou ap jere sa la. Pou agendamento a, nou prale nan pati sa ki make agendamento a, n ap fè klik, agendamento passaporte. N ap klike sou li. Ok, li te pran ti tan pou l mache. La, nou kapab wè li make Agendamento Passaporte Presencial na Embaixada. La, nou prale mete non nou konplè. N ap mete tout non nou kote nou wè ki make nome completo. N ap mete dat nou fèt la nan data de nascimento a. E nan nimewo NIF nou, tout Ayisyen nèt gen yon NIF. E m si e sèten ke lè w t ap premye fè paspò w la, gen de dokiman ki esansyèl ke w te bay, se yon matrikil avèk kat idantitè w. Tout Ayisyen gen nif, w ap pran li nan dokiman idantite ayisyen ke w genyen an, pou w kapab mete li la. Pa bliye nif lan, menm si petèt ou menm ou inyore l, men pou Ayisyen yo, alò pou gouvèneman ayisyen an, imigrasyon tou, li idantifye w kòm yon sitwayen ayisyen, paske se premye dokiman ke ou menm ou genyen nan peyi Dayiti. W ap mete nimewo paspò ou, w ap mete nimewo telefòn ou, w ap mete imèl ou, w ap mete dat ke ou menm ou bezwen ale nan anbasad la. Apre sa, w ap peze ti kare sa ki di Je ne suis pas un robot e answit w ap fè anvwaye. Lè ke ou voye l kounya la, ou deja make yon jou pou al fè demand paspò la. Men poutèt kisa m pa fè l, si ou menm ou ta di m pa fè l, se paske m pa vle fè dezòd. Imedyatman ke mwen voye li ale, se yon dezòd ke mwen ap fè. Depi m voye li ale, m ap make yon jou, se yon dezòd ke m ap fè. E m panse ke ou menm ou kapab fè rès yo san pwoblèm. Kounya la, ou menm ki genyen plizyè lòt kesyon ke ou konn ap poze tèt ou, mwen bezwen yon otorizasyon, paske m bezwen al Ayiti, la, ou prale nan pati otorizasyon an. Nou nan pati paspò a, nou prale nan otorizasyon an pou kapab vwayaje. Kite m note pou ou nan kalite sèvis ke anbasad Ayiti an bay nan peyi Brezil, gen sèvis ki egzije ou menm ou bezwen deplase nan vil kote w ye a lakay ou pou kapab rive anbasad la. Gen de sèvis tou ki pa egzije ke ou menm ou oblije deplase, ou kapab rantre an kontak avèk yo nan nimewo sa oubyen nan imèl sa ke ou wè nan ekran pou ou menm ou kapab rezoud sa. Sèvis ki mande pou kapab ale nan anbasad la. Egzanp, si w gen yon timoun ki pral vwayaje, ou bezwen ba li yon otorizasyon pou l kapab akonpanye de yon moun, la ou pral bezwen ale nan anbasad la nòmalman. Ou menm tou ki pral marye, ki ap fè maryaj, ki bezwen dokiman, la ou oblije deplase, paske imajine w ap marye, ou pa ka marye an distans. Se sèlman an Dubai, e pandan pandemi an, nou te wè yon mirak konsa, gen moun ki marye, ou konprann tout bagay ap fèt online. Antouleka, se Dubai. Nou gen paspò a, li egzijib pou ou menm ou kapab deplase pou w ale nan anbasad la. Ou menm tou ki bezwen yon ekivalans e pèmi kondwi, la li vrèman enpòtan, ou sèlman kapab ekri anbasad la oubyen voye yon imèl, ou menm ki bezwen yon sètifika konsilyè, ou kapab voye imèl rele, ou menm tou ki bezwen yon sètifika, sa yo konn rele jenès, ok, la m panse ke ou ase klè, ou ase klè, oubyen si ke ou genyen nan menm pati certidão de solteiro sa, si ke ou gen pwoblèm pou sètifika bakaloreya, ok, ou kapab ekri, ou pa bezwen deplase, ou kapab ekri rele, ou pa bezwen deplase. M panse ke la ou menm ou vrèman klè e w ap konprann toujou kijan kèk sèvis fonksyone nan anbasad la. Paske m fè videyo sa poutèt kisa, se paske gen anpil Ayisyen ki ap viv nan peyi Brezil, malgre y ap viv nan peyi Brezil, m garanti w zanmi m, li bezwen sèvis lan, li swa li neglije chèche enfòmasyon an, swa li neglije, pa bliye m di w anbasad la se lakay ou li ye, se kay ou, menm si w tande y ap bay move sèvis, men se lakay ou, se la depi w bezwen yon bagay, se la depi w gen yon pwoblèm pou pote tèt ou ale. Pou manda otorizasyon vwayaj pou minè. Fè otorizasyon pou yon minè ki ap vwayaje, yon timoun, swa w ap fè l akonpanye de yon moun, w ap bezwen yon déclaration du demandeur inscrit au greffe. Sa ke nou menm nou rele lèt oubyen pèmi nou fè pou timoun nan, se yon lèt kote nou bay ansanm de detay yo, epi nou ale Katolio, nou fè mete so sou li. W ap bezwen kopi paj paspò w, W ap bezwen kopi viza a, si ke ou menm ou gen viza, si ou pa gen viza, ou kapab prezante rezidans ou nòmalman. W ap bezwen kopi ak de nesans ou ki legalize nan Ministè Afè Etranjè, paske yo vle ke se yon dokiman ki aktyalize. W ap bezwen kopi kat idantite w, m panse ke anpil Ayisyen gen kat idantite, men anpil tou pa genyen. Si w pa genyen, m ap konseye w al fè l paske yo fè li nan anbasad la. W ap gen sèlman yon frè de 250 reais pou w kapab peye, pou w kapab fè kat idantite sa. Se enpòtan pou nou tout fè l paske n ap viv nan yon peyi etranje, e a nenpòt moman n ka kite, men fòk nou gen dokiman paske nou se Ayisyen. Si nou pa Ayisyen ankò, ok, men si nou se Ayisyen, fòk nou fè li. Konsa, m panse se tout sa m t ap montre nou jodi an, e preyokipasyon ke ou menm ou souvan genyen pou yon paspò oubyen yon pèmi pou yon minè ki ap vwayaje. La tout bagay yo ase klè, ou kapab fè tout bagay yo pou kont ou, san ke ou pa bezwen antre an kontak avèk yon lòt moun ki pou ede w. Depi ou sèlman annik pran yon 10 minit, w ap kapab fè tout afè w. Malgre ke sèvis lan lan, men kanmenm se Ayiti. M te kontan pataje enfòmasyon sa avèk ou. Stephen 509, nou la pou ou. Abone, pataje zanmi.